Hello guys! Welcome to my channel Skelson François. Si se premye fwa w ap pase, welcome. Si se dezyèm fwa, welcome back. E jodi an, m ap fè yon ti videyo ki pa menm jan avèk tout lòt videyo. M ka di se yon videyo purement marketing. Brèf, m ap prezante w ti pwodui sa, ki se yon Wi-Fi kamera. Ok? Jodi an, mwen vle bay tout jèn ki ap viv an Ayiti yon ide biznis. Kote w ap achte 10 kamera sa pou 350 dola ameriken. W ap tou benefisye fòmasyon an gratis. Kidonk, si w potko nan biznis, w ap vin yon antreprenè e an menm tan yon pwofesyonèl. Sa a se de bagay ke mwen fè. M ap pran le swen pou m montre w kòman ou dwe enstale l. Wifi kamera sa a, se yon kamera san fil. Kidonk, ou ka enstale li sou laptop, tablèt, telefòn e menm smart TV. Mwen gen yon premye videyo ki pale de kamera sa deja. Kisa lè w achte 10 kamera, kòman m ap fè fòmasyon an pou ou? Se yon fòmasyon m ka fè menm a distans. E m ap toujou asiste w. Ou jis bezwen fè premye acha w la, epi mwen menm m ap fè rès la. Ann sispann di Ayiti pa ofri nou anyen, men ou menm se kisa ou ofri pwòp tèt ou. M konnen bagay yo pa fasil. M pa di w se yon bagay ki fasil pou fè. Premye bagay ou pral fè pou w enstale kamera sa, menm lè ke ou pa gen baz enfòmatik, mwen menm mwen konn kòman pou m fè w enstale l. Sa se yon defi m bay tèt mwen depi w achte nan men m pou m fè w enstale l. Ou pat konn kreye kont Google, m ap montre w kòman pou fè l. Menm lè w pat abitye, paske ou pral bezwen kont Google. Pou kamera sa enstale, ou bezwen yon kouran ki stab e ou bezwen tou yon wifi. Li ka fèt avèk koneksyon entènèt e data sou telefòn ou, men li difisil. Sa ki pi fasil lan se wifi. Paske pou w itilize data entènèt ou sou telefòn ou, li mande fòk kamera sa te deja enstale lè sa ou pral bezwen itilize data. Ok? Bon, sa se pou yon lòt videyo. Jodi an, devni yon pwofesyonèl e devni yon antreprenè lè w achte 10 nan sa. Jodi an m p ap pale twòp, e se aksyon an ki enpòtan pou mwen. Si tout fwa yon jèn enterese menm jan avè m, sa w ap fè, m ap kite lyen pou w klike ladan pou w antre an kontak avè m. E se si nenpòt kote w ye, ou Okap, ou Jeremi, nenpòt kote ke w ye an Ayiti an, ou kapab. E mwen ka ba w fòmasyon an a distans. Men fòk ou gen volonte. W ap achte 10 kamera sa a pou 350 dola, kote ou pral ofri moun sèvis sa a pou 60 ou 70 dola. E menm si w ta di depi kola w glase ou pa bezwen glas, si w ta di w ap enstale l pou moun 45 oubyen 50 dola. Asire w ke ou tou bay kliyan an sèvis enstalasyon an gratis oubyen ba li kòm yon bonis. E si nou vle rive pi lwen, ba li l kòm un peu plus nan biznis lan. Se sa ke ou ka ofri kliyan an kòm yon sèvis de plis, ou oblije ofri l. Pa bliye, ou ka abòne avè m sou Facebook, e ou ka abòne avè m sou YouTube, ou ka abòne avè m sou Facebook, jan m sot di l lan, sou Instagram tou, sou yon sèl non ki se Skelson François. Menm sou TikTok lan, se yon sèl bagay ke l ye. M ap kontan asiste w. E pa bliye, lè m fin moutre w kòman pou w fonksyone, kòman pou w enstale kamera sa a, nenpòt kote ou ale w al enstale l, depi w gen yon difikilte, w ap rele m, m ap ede w. Si w gen yon kliyan k ba w yon pwoblèm, w ap rele m, m ap ede w. E mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.